Wi, Miss Nadine, kòman sa ye? Oh, kòman w ye, Doktè Pierre? Nou trè byen. M vin pote report ba ou. Nou te gen 4 pasyan ki admite nan shift mwen an. Gen 2 ladan yo ki vrèman mal, fò tcheke sou yo. Paske gen youn, tansyon li 197 sou 90. Epi tou, sa ki genyen sik lan, sik li 364. Ok, èske ou tcheke dozaj moun ki fè sik lan deja? Wi. Ok, ebyen men sa n ap fè. Moun ki gen tansyon an, m ap pral gade l talè. Men moun ki fè sik lan, n ap retire l nan metfòmin, n ap voye l nan ensilin. Ok. Ok? M panse l ap kapab amelyore. Ok. Wi, rantre! Chache m rive kot doktè a la, tande, tann mwen, ou konprann? Konnen, voye moun pran la. Ah cheri, gran lam delimina tankou m cheri, ou genlè panse m pa t ap ka fè yon ti bagay fasil konsa. Bon m di w m rive kot doktè a. Oh, ou mèt tann mwen doudou. E vre? Hey, ou konnen sa w p ap bay piyay cheri, pa pale bagay konsa, tann mwen yon ti moman. Dòk cheri, kòman w ye la doudou? Kòman w ye? Nou trè byen. Oh dòk, ak pase limena sa la li menm. Oh, sa mesye sa gen la? Mesye pa an swa avè m ou an gran tèt fanm, gran tèt de limena tankou w pa vin di m mesye. Miss Nadine, Miss Nadine. Gade! Ok, m pral resevwa kliyan an. Ti malerèz pye blanch ap rele m mesye. M ap vin wè pasyan yo talè. Ou pa konn sa k rele mesye? Poutèt ou pa ka gen bounda sa w ap vin di rele m mesye. Gade ti tèt. Manouchka, on limena m wè la. N ap pale talè cheri, fò ti tann mwen. Ban m bon nouvèl m konn si doktè ap ka fè l. Dòk, kòman w ye la? Nou trè byen, kòman w ye? Pa pito m te ede w, ou ka met valiz la yon kote. Mete w alèz. Men doktè monchè, doktè sa yo pa gad moun sou aparans, se sa m ap di w. Wi, mete w alèz. Kòman w ye? Dòk cheri doudou, m vin kote w la, ou konnen. E se brasèz nou ye, ou konprann, gran tèt de limena. Sa vle di pifò eksperyans pou m ta fè deja m fè yo. M vin kote w, m vin regle yon ti bagay fanm kote w doktè. M pa konn kòman w ka ede m avèk sa. Ou vin regle yon ti bagay fanm? Of course m vin regle yon ti bagay fanm paske e pifò eksperyans pou m ta fè kòm limena, jan w ka wè m se yon gwo tèt de limena, pa vre? Gran lam de limena. Oh, w se yon limena. Oh cheri, ou ka wè sa doudou. M pa bezwen di w sa, an ouvè laje depi sou dèyè m, depi sou jan m ye. Men avan tou, kòman w rele menm? Kòman w rele? Oh doktè, mwen se Sandrine. Oh, Mwen se Sandrine. Kòman m ka rele w? Miss Sandrine oubyen Mesye Sandrine? Doktè pa fè m sa, m pa fò doktè. Ou konnen w mesye bèl gason konsa, pa fè sa. Ou ka wè se yon gran tèt lam de limena m ye cheri. Dayè si w te branche sou Facebook, ou t ap deja konnen tout bagay Mendel ap vann an gwo se mwen k vann Mendel li. La Reine d'Haïti tout pwodui l ap vann pou lòt meday mwen se mwen k ba La Reine d'Haïti pwodui yo. Sa vle di deja se gran tèt de limena. E sa k fè m vin kote w doktè. Konn poukisa? Premyèman, mwen ta renmen fè yon eksperyans ke lòt limena parèy mwen yo poko fè. Ok, se ki? Paske tout sa m fè, se sou mwen yo kopye. Kounye a la, nenpòt sa k pase jodi a la, tout pral kopye m tout doktè. M vin regle yon ti bagay fanm avè w. Ou wè si w ta fè sa pou mwen dòk, m t ap peye w. M bezwen yon ti sèvis pèsonèl nan men w doktè. Ki sèvis nou ka rann ou? Gade ti bouch li. Ou gen bèl bouch, yo pa di w sa doktè? Ko baba. Ou gen bèl ti bouch. Wi, se ki sèvis ou ta renmen nou rann ou? M ta renmen w fè m gen tranche doktè. Ou ta renmen fè w gen tranche? Of course! Imajine w leta bay dwa pou nou marye, nou marye. Leta bay pèmi pou nou kapab fè tout sa n vle, bo an piblik, fè sa n vle, nou fè l. Leta bay dwa pou nou adopte pitit, nou adopte pitit. Ok. Men leta poko ka bay dwa, leta pa gen pouvwa pou ba moun tranche. Se sa k fè m konnen aprè Bondye, se doktè. Kounye a dòk m vin kote w pou degaje w fè m gen tranche cheri. A doktè lè m di w sa, ou ta fè m gen tranche doktè. Depi se li menna parèy mwen, m ta mennen tout kote w pitit. Ok. Eben, pa gen pwoblèm. Si w bezwen gen tranche, se pa ansent ou bezwen ansent, nou ka fè w gen tranche. Ou ka fè sa? Wi, nou ka fè w gen tranche. Doktè! Si nou pare pou nou, ant 3 nan Ou ka fè sa vre, doktè? Wi, nou ka fè w gen tranche. Ayayay! Se kay doktè Piyay ou vin. Men sa koute yon bon ti kòb. Manouchka cheri, m ale doudou, m pral negosye ak doktè la. Doktè a di l ka fè l wi, baby. Hey! Ou seri oh, non monchè, ki bagay ou pral pale sa la? Lè m fin fè l, lè sa m ap rele w live konsa tout moun a wè l. Ah m ale baby, m ale, m ale. Wi, nou ka fè w gen tranche jan nou di an, men sa ap koute w yon bon ti kòb. Kòm etan done ke w konnen. Ah doktè, m pa gen pwoblèm. Ki bagay kòb ap pale la? Yon gran lam de limyè. Eben, ok, pa gen pwoblèm. Kòm etan done ou konnen se yon bagay ki a kontre nati, e nou kapab fè l pou ou a 100 000 dola. Lè w di kontre nati an, sa sa vle di sa? Bon, ou konnen, se jis yon ekspresyon, nou di l konsa. E paske nou wè se yon jèn dam ki devan nou an. Ah men doktè m nan pale m ak sa cheri. E sa fè m renmen w se yon bèl ti doktè. Yo pa di w gon bèl ti bouch doktè? Non yo pa di m sa non. Ah. E so n ap fè l pou ou a 100 000 dola. Ah doktè 100 000 dola an se pou yon pitit mande w pou m fè nan doktè. Wi se sa. Non doktè m pa mande w pou m fè yon pitit ou pa ta fè bagay yo konsa monchè. Men se konbyen w genyen menm? Konbyen w vle bay? Doktè m ap ba w 60 000 dola. Oh non nou p ap ka fè l pou ou. N ap fè l a 70 pou ou. Dènye limit, 70. Pran valiz mwen mwen doktè m baw chèk la rapid. Oh wap fèl jodi a? Oh doktè pou sa m vin la wi. Jodi a la menm wi. Pou sa m vin la doktè. Oh eben ann ale ann al nan sal operasyon eben. M bezwen chanje stylist tanzantan cheve sa ap pase nan bouch mwen m pa renmen sa lè m met wouj a lèv mwen humm tèl bagay lè map bay mari m tèt la ki fè bagay kole nan bouch mwen. Eben ann ale non ann al nan sal operasyon an nou prale. 70 000 dola. Wi 70 000. Wap fè m gen tranche. Wi map fè w gen tranche. Pa tranche w bezwen gen? Bon tranche. Map fè w gen tranche. Facebook kraze mesye mwen menm masisi pral gen tranche ala kaka Gérard. Woy Woy Doktè Wi, wi, sa gen, sa gen, sa gen, sa gen. Woy doktè Sa k pase, sa k pase? Woy Doktè m pa kapab ankò. Sa k fè sa, sa k pase, sa w santi? M pa kapab ankò doktè. Kisa w santi? Woy doktè. Kisa w santi? Sa k pase, sa k pase, sa k pase? Doktè! Miss Nedine, Miss Nedine, m pa konnen non, m pa konn sa k genyen non. Se tranche l te bezwen, m fèk li tranche. Doktè, m bezwen pete, m pa ka pete doktè! Kòman w ba l tranche pa la? Ah, li vin isit la, l peye m lajan, m flank li yon tranche. M pa dok, m pa Bondye, e doktè m ye. Nèg la vin devan m, li vin mande tranche. Ou konn se gason e, poukisa w pa ret nan limit gason? M flank li yon tranche. Sa k pase? Sa k pase? Jan madigra sa ta fè Sa w genyen? Pale avè nou, pale avè nou, pale avè nou. Sa w genyen? Sa w genyen? Sa w genyen? Ou di nou pa ka pete? Ou di nou pa ka pete? Jan Ou pa ka pete, li pa ka pete. Masisi t ap detaye pou mwen tale a wi. Woy! Gade yon doulè! Gade yon tranche! Di nou, di nou, di nou sa w genyen. M di w pou fè m gen tranche doktè, e pa sa w ta fè m doktè. Oh doktè, e pa tranche w di m ou bezwen genyen. Doktè, e pa doulè sa w ta fè m doktè. Se tranche w bezwen di m ou genyen. E pa tranche nou ba ou? Hein? Nou ba tranche. Hein, Miss Nedine, sa w genyen? Egzakteman, m pa di w kisa l ap fè sa la non. E tranche w bezwen, ou bezwen vin fanm yo Doktè, sa w fè m? Di m kisa w fè m? Kisa Kisa w fè m? Ou bezwen konn sa w genyen? Wi. Sa w fè l, doktè? Sa w fè m, doktè? Ah, ebyen, misye te bezwen gen tranche. Se gason w yo bezwen gen tranche. Kisa m fè l? M fout li yon medsin epi m koud bouda l. Ah, doktè, ou touye m, doktè! E pa tranche w te bezwen? Doktè, a kout bouda, doktè. Ebyen, kisa w vle m fè kounya pou ou? E sa fè m santi pete m pa ka pete, m santi pouse m pa ka pouse, doktè, poukisa m Kisa w vle m fè pou ou? Kisa w vle m fè pou ou? Èske w dakò se gason w ye? Doktè! Èske w dakò se gason w ye? Doktè, ou koute! M pa gen tan pou bagay sa, ban m al tcheke lòt pasyan. Dekoud dèyè w? Dekoud dèyè w? Doktè, nenpòt sa w fè doktè m pa ka sipòte ankò doktè. Ok, ok. Tranche se pou fanm! Tranche se pou fanm doktè! Ok. Tranche pa pou mwen! Èske w dakò se gason w ye? Ou mèt pran kòb la doktè! Èske w dakò se gason w ye? Doktè, bon m gen 2 boul grenn pipi w ap di m pa gason doktè! Eben, ok, ok, vwala. Eben, men sa w ap fè. Men sa w ap fè. Aksepte Bondye premyeman, epi kwè w se on gason, epi kounye a m ap dekoud bouda w. Doktè, se on gason m ye. Se on gason m ye. Ok, èske w ap aksepte Bondye? M ap aksepte rete jan m ye a. Eben, ok, aksepte lè Bondye voye w on jan pou rete konsa. Si chak masisi ki te vini kay doktè yo te koud bouda yo, yo pa t ap janm fè yon bagay konsa. So, vini m al dekoud bouda w. Vini. Vini m al dekoud bouda w. Ou dakò pou aksepte Bondye epi ou dakò se gason w ye. Ann ale. Ann ale. 3, 3, 4. Vini menm. Gade byen, èske m trè byen? Ou vire pwent sa konsa, vire sa konsa, tout moun an tèt yo limena sa. Moun genlè panse m ka gen pwoblèm mwen menm. Ey, jan, jan. Sa rele atè. Yo atè nan pou nenpòt bagay, nenpòt moun. Se sa ki rele atè, ok? Now, koupe l.